Les jours de mesye Ariel sont comptés. Nan sa l di a, li p ap sipòte okenn gouvèneman ki pa gen demokrasi ladan l, okenn gouvèneman tou, paske li p ap vin fè okenn entèvansyon militè. Sa di, lè diplomat la pale, l gentan di bagay. Epi gen yon lòt bagay ankò, yon lòt aspè. Èske w pa wè Martine Moïse gon kanpay medyatik l ap fè sèjousi, l al nan l'OEA, e m kwè yè swa maten an, m kwè l te sou France 24. Sa vle di gon bagay k ap kuit nan kwizin nan la. Sa vle di, m rete kwè a 80 pousan, mesye Ariel p ap ka fè eleksyon e blan ap lache l, ap lage l. Epi lòt kesyon, twazyèm eleman, èske w wè Ariel janm moute Washington? Menm mesye l sot nonmen nan plas bullshit la, kòman l rele ankò, Harold kisa ankò Joseph, li nonmen la, ou wè janm resevwa misye nan Mezon Blanch? Nan Mezon Blanch yon envitasyon? Sa vle di, sitiyasyon tèlman konplike Aza pou Ariel Henry, mwen menm m panse a 80 pousan blan lage misye. Ou byen kounye a la, wè, gon bagay ke w di la a ki enpòtan pou mwen. Wè la, ou di ke les jours de Ariel Henry sont comptés. Wi. Kounye a, nan espas les jours sont comptés a, pou kisa ki fè yo pa retire l deja? Èske se paske yo poko jwenn ranplasan an? Kisa aktè yo di? Aza, Aza, èske w vle m pale? Wi, pale msye. Pale. Bon, m ba w kèk eleman enfòmasyon. Dènyèman, m fè yon pòs kote ke gen yon ekip boujwa ki envesti nan men Vitelòm pou wè kòman yo kapab ranvèse lòd dè choz e pou pèmèt ke Ariel ale bokou pli rapid. Nan jou k ap vini yo la, Vitelòm pral atake yon kote k rele Vivi Mitchell. Ariel vrèman an difikilte paske gon ekip moun anndan sektè prive a ki bay mesye sa yo garanti nan anbasad yo te gen rankont ke yo mande Ariel pa ka rete ankò. E se youn nan rezon gon batay la, nèg yo oblije fè izaj de Vitelòm pou met peyi a tèt anba epi pou jistifye tout sa yo bezwen jistifye a pou blan fè bagay la bokou pli rapid. Te gen yon ka de figi konsa e te gen Aza avèk Aristide. Ou raple w Aristide an 2004? Aristide pa ta pral an fevriye 2004. Wi men tande. Aristide te gen pou l t ale an mas. Wi men sof ke la sèl diferans Merinò, Ariel e Mart e pre Aristide se te yon prezidan eli. Eli. Ou te ka toujou repwoche eleksyon l lan men l te eli ki diferan avèk yon tweet. Èske entènasyonal la oblije itilize Vitelòm pou simen kawo? Pou jistifye deta Ariel, piske yo menm yo gen kapasite a yon klik, yo ka destitye Ariel. Aza, se pa entènasyonal la ki ap itilize, se yon franj nan boujwazi ayisyèn nan. Èske w konnen tou anbasad amerikèn, yo te antre an kontak avèk Vitelòm, yo te ba l 72 è, pandan ke misye te di y ap vin pran l, san ke anyen pa p rive l, menm jan l t ale avèk yo yon an, ebyen misye te klè, li te di kòm yo te mete 1 milyon dola vèt tankou pye pwawo dèyè l, ke yo ba l 1 milyon sa pou l kite pou fanmi l. Epi yo te bay misye 72 è pou l te reflechi otou de sa. E misye pa t dakò lè yo vin rele l, epi bagay la tonbe a lo. Sa vle di jounen jodi a, se franj anndan boujwazi a la a, li menm bò kote pa l k ap itilize mwayen sa a pou itilize Vitelòm ki deja asid, ou konnen nèg sa yo te nan, te pwòch anpil nèg ki nan pouvwa k ap byen mennen avèk Ariel Henry, epi pou mete, pou simen lapagay. Wi, kounye a la, otomatikman. Ann gad aspè sa a, ann gad sa a. Èske franj nan boujwazi ayisyèn nan, èske yo gen ase mwayen politik ou èske yo aji sèl ou èske yo jwenn yon franj nan kominote entènasyonal la ki kanpe avèk yo sou pwosesis pou destitye Ariel? Ban m di w, la preuve en est bien grande, mon frère. E se sa k pral bay dyalòg Jamayik la. Comment se fait-il Magalie Comeau Denis et Pierre Espérance, de nèg ki toujou fè lòbi, ki toujou gen de gwo zòm te rankontre reprezantan Mezon Blanch lan. Se apati de rankont sa wi, vin genyen dyalòg Jamayik la. Sa vle di pa bliye Magalie Comeau Denis kisa l reprezante? Se Montana l reprezante, se yon franj nan boujwazi a l reprezante. Sa vle di jounen jodi a pa jwèt bagay la ye frè m. E gwo bagay wi k ap pase la. Se pa jwèt. Se poutèt sa nou menm kòm analis politik nou oblije ap poze pwoblèm nan pou ede moun yo konprann. Paske se apati de rankont Pierre Esperance wi. E Pierre Esperance kisa l ye? Se Montana wi. Kisa Magalie Comeau Denis ye? Se ansyen bon grenn zanmi Ariel Henry, bon grenn zanmi, kamarad GNBis parèy li. E answit jounen jodi a la, ki tounen do pa rapò avèk tout negosyasyon ki pa t ka rive fèt. Ebyen jounen jodi a, y al rankontre e blan pa yo, blan pa yo, reprezantan Mezon Blanch lan. Chè mèt, e, men non, chè mèt, pa bliye ke e Menòl la, wi, li pral pale toutalè, e Hans la tou. La si m konprann, piske gen yon kawo y ap planifye, èske pou mwen, kesyon bagay atak bank brh la, ke m konsidere kòm jwèt bagay chat a chen an, èske se pa yon fason pou yo kapab e stimile pèp la oubyen pwovoke pèp la, mo a pi fò, pou ta simen kawo nan peyi a, pou ta jistifye ankò depa Ariel? Se sa k ap fèt, se sa k ap fèt frè m, se sa k ap fèt. Ou fè yon bèl lekti. Se sa. Ban m di w, se yon gwo boujwa ki te bay Vitelòm oubyen de yon polisye bim ki rele Ti Je ki bay kòb pou te mete pou te al boule konsila Jamayik la wi. Pou te met taba tèt anba wi. Sa vle di pati la e ki te prevwa pou te pèmèt ke Vitelòm al fè de tir sou anbasad amerikèn. Men lefèt ke w konnen te gen Marines anba a k ap pwoteje anbasad la, paske otomatikman Marines yo vizib kounye a la, misye p ap tante pase al fè l. Se sa k ap fèt la la frè m. Sa vle di, nèg yo ap fè yon jan pou soulve pèp la. Y ap soulve, y ap itilize Vitelòm, ki te yon alye yo tou, ansyen alye yo tou. Èske w konprann? Ki pa respekte pwomès tout yo te fè avèk misye. Kounye a pou pèmèt ke bagay la pete. Lè l pete, l pral tounen kont Ariel Henry. Li pral o pwofi yo. Aprè, Vitelòm pral mouri tou wi, fò m di w sa. Vitelòm pral mouri paske y ap asasinen l. Wi kote Y ap asasinen Vitelòm. Ok, ann gade kèlke, si n ta divize boujwa a an 2. Èske gon boujwa ki pwo Ariel, gon boujwa ki anti Ariel? Wi, gen kèk boujwa ki pwo Ariel, epi gon boujwa ki anti Ariel. Sa se si. Ok, èske nèg sa yo ta vle di tou, piske m konnen anpil nèg sa yo se pwo phtk. Kòman w konprann sa? Wi. Avèk Ariel Henry ki phtk? Phtk menm. Paske kisa l ye? Ariel vin rive yon moman, ban m di w eksplike w bagay la. Ariel vin rive yon moman la, misye vin konprann jodi a jou l konte. E se youn nan rezon misye ap apiye sou 2 kote. L ap apiye sou yon sèten Jocelerme Privert, paske se politik, politik Preval la misye ap aplike. Èske w konprann? E bon konseye l tou, konseye l tou wi. Wi. Privert. L ap apiye tou sou Joseph Michel Martelly jiska sèt prezant mi pandan m ap pale avèk ou la, ke entènasyonal la poko janm pran sanksyon kont li menm. Pou wè kouman misye kapab jwe. Lòt gwoup la, se retire pouvwa a nèt nan men Ariel, lòt franj lan, epi pèmèt ke yo menm yo o timon dè zafè. Paske 1, direktè APN ou wè yo kidnape a, se pa yon jwèt li ye non. Se yon boujwa tou. Misye rele, misye rele Maxo, pa Maxwell non, misye rele, vrèman non, misye rele Maxonel. Se Maxonel Pierre, ke lè l rive to, sa dwe 11 an APN nan. Epi lè misye di fò l, Pierre Richard di fòk ou peye. Ebyen sa k pase, li fè kidnape l. Kiyès ki kidnape l? Se Ti Pyè. Yon sèten Ti Pyè avèk Kiki, èske w konprann? Epi Jérôme, ki se yon alye si de kouzen Vitelòm ki te nan CIMO a, e misye tou, li nan polis Kwadèboukè, ki kidnape direktè a. Direktè a genyen antèn sou li depi Okap. Sa vle di jodi a se yon gwo batay k ap mennen. E batay k ap mennen an, se yon fason pou pèmèt ke yo ranvèse Ariel, men se menm ti ekip la k pral pran pouvwa a, kote pèp la p ap ladan l. Kounye a ou pral jwenn yon sèten Moïse Jean Charles ki pral vle kandida, nèg yo pral pran eleksyon nan men l, nèg yo pral retounen avèk laboujwazi, y ap choute ni mouda pitit Desalin, ni mouda Lavalas, malgre Lavalas anndan Montana, yo pral choute mouda tout moun sa yo. Kounye a yo pral, laboujwazi pral retounen an fòs pou pran pouvwa. Èske w konnen nan Kinam 2, te gen rankont ki fèt ant sèten boujwa ki di men kote nou lage peyi a bay va-nu-pieds ki koz jounen jodi a nou menm n ap viktim, ke laboujwazi reprann le pouvwa epi pou kenbe l, pou mete akote tout ti tèt grenn ki ka sòti nan mas la pou vin pran pouvwa. Ok. E sa k ap fèt la? Merino, Merino, gon bagay ke m pa fin twò konprann, m sezi pa egzanp. Se on tweet ki te ki mete Ariel kòm PM. defakto. Sa vle di ke yon tweet ka retire.